bon chans. Dezole demwazèl, m ba w yon ti bizou monchè. Ou tande sa w ap deranje. Anfèt, ou te gentan fè m fè twòp pran chita la. Ok, twòp pran nan vi. Èske m pa konn sa m ap fè la? Sa va. Poukisa tout dan sa anndan an? Wood, ou di m ke w gon bagay pou di m, alò je t'écoute. Ok. Ou kwaze ak Yumi deja? Comme d'habitude pou m te kwaze ansanm avè l la. Wi, m pa di sa non. Ebyen ou pa ka nèk mande pou m si m kwaze ansanm avè l. Nou bon amitye? M ta tande sa m pral di w la. Je t'écoute. Sot kwaze avèk Yumi, but sa kou bon ti tan, m te pale ansanm avè l parapò de sa ki te pase a. Li di l ap li t ap chache konn kote w ye pou l te ka pale ansanm avè w pou l ka aranje sa. Paske misye demwazèl la akoz de li relasyon an kraze. Epi se li menm ki te vin jwenn mwen chita, m te gentan di l sa deja, ke li te konnen m te an koup. Li ke li te di yon ti blag li t ap fè, li pa panse sa t ap janm rive la, li pa t panse te mennaj mwen te ye. Epi sa k vin plis grav la ankò, fè m konnen se devan frè w ankò, li li pale, ou menm arive mande l kite. Ou vin envante yon lòt istwa, wi. M envante yon lòt istwa, yon lòt istwa. Èske Kimi vin pale ansanm avè m, di dat m pa konnen m te gen yon amitye ansanm avèk Kimi? Sa se pa yon lòt istwa w ap ban m la, yon lòt vèsyon? Da, jiska prezan m pa di w te gen yon amitye ansanm avè l. Ok, m jis di w l ap vin kote w epi pou l esplike w, pou l di w kijan bagay yo te ye. Kòman w pran pretèks? Ekri diskou, vin esplike m. Ban m lòt vèsyon. Mwen ta kwè sa parèt raz. Rakonte m istwa. Youn ladan yo pap mache wi. Mwen ta kwè sa parèt raz, yon bèl ti fanm tankou w, m ta gen lanmè epi m ta chache mete l anfas mwen. Sa fèt souvan monchè. Wi, m pa gen yon lanmou pou w ok, m jis sensè avèk mwen. Se ou ki pa ka konprann sa. Epi m pa t rete kwè pale avèk. Sa se konvenk w ap vin chèche konvenk mwen, men m di w sa deja li pap pase. M pa t rete kwè kòmsi pale avèk yon moun te gen yon relasyon ansanm avèk m. M ta wè. Byen ke m di w ke Kimi ap chache konn kote w ye. Epi m rete kwè tou m gentan di w m pale a demwazèl la, lè l kwaze ansanm avè w l ap pale ansanm avè w, m kwè kounye a w ka padone l, ou ka bliye tout. Pawòl yo tèlman pa veridik, van prèske bwote yo. Ou pa santi sa? Èske w tande tèt ou k ap pale? Menm bagay m kwè pawòl yo fè eko pou ta vin tande menm. Wi, avan m di yon bagay m tande tèt mwen ok. Epi ou vin parèt nan faz w ap blaze m, m dwe te tout moun sa. Alo? Ou pa konsidere tèt ou antanke yon mantè, yon mantè? Kesyon se oh. Se wi. Elena. Ah, dat m pa tande w. Ki mirak ou rele m la? Ah, nèg la, nèg poze. Ah. Kòman tout ye? Ah. Nou byen gras a Dye. E yon bagay m tande la, m te bezwen konnen si se vre paske m konnen m pa janm tande okenn moun di m anyen de sa, se kounya la Ziggy vin di m o wi Kimi gen mennaj bagay sa yo l ap kriye nan lari a. Ou tande bagay sa? Bon, sa manzè ap regle Ayiti la, pa gen bouch pou pale non. Kounya la manzè se pran nèg pasi pala. Avanyè m kwaze manzè anba. Avèk, si w wè, si w, epi si w wè a ki moun ankò. Konnen sa nou? Ebyen ok m pa gen pwoblèm m pral rele l pou m konnen. Sa pou w te fè e pou w te rele m anvan paske ou gentan konnen ki moun fò ye. Kounya lè l al tande yon bagay konsa kisa w panse l pral fè l pral achte yon tikè Ayiti li pap menm fè yon jou menm l ap jis achte pou l al Ayiti epi l pral bat tifi a byen bat. Wi ou te sipoze di m sa anvan paske w konn kiyès fò ye. An men tout kòb, tout kòb ou wè, ou wè frèm yo ap voye, ap voye pou li yo la. Se e sa lap mache fè, okipe jèn gason, achte bèl tenis, achte bèl mayo pou yo. Oh men dènye, bon m pral touye w nèt. Dènye kòb, kòb lekòl nou voye pou li a. Li pa peye lekòl avè l, se bay, se nèg li, se kòmsi se fèt lal fè pou nèg li wi. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Lè w tande yon bagay konsa pa janm rele fò pou di sa ou mèt di m sa epi mwen menm ma konnen kisa pou m fè. Wi e pa paske m sitirè non men ou konnen, ou konnen nèg sa ki moun li ye. Ebyen ok mèsi. Nou tande w, nou tande m fè kòmsi m fè yon malè sou li. Paske m pap ka, m pap ka, m pap ka kòmsi sitirè sa yo. Enben ok. Ou mèt pale avè l. Paske mwen menm, depi l kòmsi l kontinye nan menm liy sa, mwen k ap trase yon egzanp sou li. Pa gen pwoblèm. M swete l pa ta vre la. Bon sa m pral fè la? Hum! M konn sa m pral fè wi. M pral kote l, m pral pale avè l, m pral wè si m te ka konvenk li pou m di l se pa vre. Pou m di l se pa vre pou tèt pou l pa al achte tikè pou l al Ayiti, pou l pa al bat tifi a byen bat. M konn sa m pral fè wi. Konsidere tèt ou antanke yon mantè? Wi, m pa konn bay manti. E sa k rele manti a menm m konnen m pa konnen l, ok. But si ou menm, si w ap fè m konprann sa k rele manti a, pa gen pwoblèm nan sa, m aksepte. Ban m di w, relasyon an ap kontinye sèlman si te gen lwayote. E si ke ou te sensè. M pral poze w yon kesyon. Ou fè bagay la epi ou pa ka admèt a pwòp tèt ou ke w fè l. Yon kesyon, ok. Poukisa yon ti diskisyon oubyen yon ti bagay ki vin pase nou gentan konnen kite devan? Paske se solisyon an. Men sa solisyon an. Si ke ou bezwen mete yon lòt moun nan relasyon e mwen m pa ka fè relasyon ak ou. Ki lòt moun ta pral? Se mwen k ap oblije bay vag pou ka kontinye ansanm avèk lòt moun ke w bezwen an. M pa bezwen relasyon a 3, a 4, a 10. M bezwen relasyon mwen ansanm avè w. So si w bezwen foure yon lòt moun deyò, m ap soti, m ap ba nou plas la. M te di w m t ap met lòt moun. Sa t ap fè la ou? But poukisa w pa ka konprann sa menn? An ta se ou menm mwen menm menn. M pa wè kòmsi ase kouraj m t ap gen. Epi pandan ke ou te devan Kimi an, poukisa m pa t jwenn tout prèv sa yo? Poukisa m pa t jwenn tout pawòl sa yo? Se aprè w ap vin eksplike m tout sa menn. Non e pa sa, ou parèt ou te parèt lè w te gentan ap pale. M te menm poze demwazèl la kesyon, kisa l t ap di w la? Ou te menm poze l kesyon, kisa l t ap di w la? Kisa w ap di m la jenòm? Nan ki lè w ap antre m la? Li pa t ka pale pou ou tou? Lè w te anfas li an, ou te tou sou kouri. Baby, ou genlè tande ou pa konprann sa w eseye di sa. Pa bliye demwazèl la di se yon blag li t ap fè, li pa t panse se mennaj mwen te ye. Ok, but m di w sa m mete w alèz, poukisa w ap fè pil bri konsa? Anfèt, m kòmanse santi m pa ka tande vèsyon yo ankò. Yo ban m tèt fè mal. Franchman, wè si m kontinye yo ka ban m glòd, yo ka moute tansyon. Nan moman la, m pa sou kraze. E m twò piti pou m ta gen maladi tansyon. Kòman ou twò piti? Ban m di w bagay. Kòm ou di. Mwen jodi a m pa vini pou m ba w pil pawòl. Swadizan. Tande m se mwen k ap pale ansanm avè w. Kòm ou di, swadizan. E kòman dirè ou a, kòman rele l ankò? Kimi, li gen pou l vin pale ansanm avè m, ebyen m ap tann li. Sa ke l gen pou di m nan, m a tande vèsyon pa l la, si m ap fè yon bagay, m ap fè yon bagay. So, sa w ap di m yo la, youn pa konvenkan. M pa anvi tande yo ankò. Epi, m pa kòmsi anvi tande e. Tande, tande, tande. M toujou wè kòmsi depi m ap pale ansanm avè w koulè w toujou sou fè m. Sa k pase? Paske mwen m pa anvi rete nan pale ansanm avè w. M pa anvi fè pil pale ansanm avè w. Paske ou pa enpòtan pou mwen ankò. So, m panse ke se jan w wè m di w lan. Si Kimi gon li gon lòt bagay a dire, so l a vin kote m. Men pou le moman la, m pa care, ok? Anta, Bon dènye Wood, Wood. Pa bliye, se vre mwen menm, m toujou ale, m ap toujou kite w ale. Ok, that's it. M vle fè w konnen nan kè m toujou gen plas pou ou. Se sa ke w te toujou vle. Pa di m se vle kite m ale, m prale. Se sa ke w te toujou vle. Wi, ok. M prale. Shit, man. Se pou plezi n ap fè m soufri. Alex, ou serye? Tande ti vin la, ti mennaj pa ka save? Pa yon mennaj. Kòman? Pale, wi. M pa konprann, m pa konprann. Kòman pa gen mennaj lan? Depi. Sa vle di ou vin la, ou pa ka di m salut, anyen ditou, ni vin byen move. Kimi, depi sou sa mwen pou fè a, m te tou retire bay relasyon sa m te mete la kote. Ah bon, ou serye? Kounye a ou pran desizyon pou kont ou? Epi m ap pale avè w, w ap vire pou pale ansanm avè m. Kimi, m pa fin pran sèl renmen non, se rezon ki fè m vin kote w pou m di w ke n ap bay vag. N ap bay vag nan kisa? Relasyon, Kimi. Jis. Kimi, avan ou pa wè kisa mwen pou fè? Wi, ok. Ban m di. Mete w nan plas mwen. Sa te ka rive, sa te ka rive w tou. Ou eseye konprann mwen, mwen rele w, ou pa okipe m, mwen ekri w, li mesaj ou pa fè m repons. Kimi, mwen pou vini, premyèman, se kòmsi tonton nou pa t pase sou ban lekòl. Sa rele mank edikasyon. Se vre li jwenn nyès li nan yon pozisyon, li ka reyaji, men pa konsa. Tonton. Sa ka rive li te li te nève tou sa. Kimi, m ap vire, kite m pale. Kite m pale. Te sou mwen konsa? Kimi, kite m pale. Imajine w, m te gentan dekri vi m. M te gentan konn sitiyasyon m ap viv. Dayè, se pitit malere m ye. Gen kèk pa, gen kèk kote m pa dwe ale. Tonton mwen pa t bezwen di m tout bagay sa yo, zèl boyo, chache ranm. E rezon ki fè m te vin di w, m sonje la m te di w, nan menm ti andwa sa m te di w n ap bay vag, se paske mwen te gentan fè tèt mwen travay. Ou pa rankine. Tonton w nan pa t bezwen di m sa, m te gentan wè sa. Wi, Alex, mwen ka eseye konprann nou tou. Aouda ki gen m son tifi, tou sa, li ap toujou fache si l jwenn mwen kanpe ap pale, tou sa. Men fò w ka eseye konprann mwen, imajine w mete w nan plas mwen. Kimi, epi, bon mwen di si m pa ba w vag, epi dayè nèg la e rasta li ye, m pa konn, m pa konn kisa l ap regle, m pa konn. Si m pa ba w vag kisa l ap fè? Oh, e devan l t ap di sa wi Kimi, e pa t dèyè do non. Alex, tout se presyon l ap ba w, l ap ba w presyon fason pou n ka separe. Kimi, m pral viktim pou lanmou, pandansetan manman m se redi l ap redi, se pa menm. Pandansetan mwen, mwen vle sakrifye vi m pou lanmou. Kimi, se pa menm bagay. Manman m ap redi, epi li sèl mwen menm, epi m pral kouche sou kabann lopital, epi poukisa, epi eleman te gentan pale m. Ban m di w, Alex, jan w di manman w ap redi a, se kòmsi mwen menm paran m pa ap redi pou mwen tou. E pa menm bagay cheri. Sa k fè pa menm bagay? Jan manman w ap travay la, se konsa w travay tou. Ban m di w, sa k fè se pa menm bagay. Sa ka rive m pa gen plis mwayen ke ou, men toujou menm moun. Kimi, se pa menm bagay. Si se te menm bagay, tonton an pa t ap pale konsa. Se paske se pa menm bagay. Alex, pa ka eseye konprann mwen tou. So, imajine w, jan manman w ap redi pou ou a, e konsa l ap redi pou mwen menm tou. So, sa ka rive tonton m nan jwenn mwen nan yon move pozisyon, l pale. Men ou pa sipoze reyaji jan w ap reyaji a. Tonton jwenn w ap pale a yon moun, li pa t jwenn nou koken, n t ap fè lanmou, n t ap fè yon lòt bagay. Se kò, se kòman l pa konn kòman pou l pale. E l pa vle relasyon an pou l gentan di m, pa sanble m, ou gentan wè se yon nèg ki pwòp li bezwen pou ou, Kim. Ban m di w yon bagay. Kounye a la, wè la kòmanse mete, kòmanse kòmsi m pa ka konprann ou ditou, m wè kòmsi w tankou yon moun tèt ou pran van. Ban m di w yon ti bagay. Jan w ap di o se moun a kòb li vle pou mwen, li ka fè chwa pou mwen, epi mwen ka fè chwa pou tèt mwen. Pa bliye se timoun ou ye. Bon. Ok, e si l koupe tout èd avèk paran w, kisa w ap fè? Epi mwen menm m p ap travay. Kòman m pral ede w? Kòman m pral ede w? Li se tonton m, li pa manman m, li pa papa m. Ok? Pa bliye se frè papa w li ye. Oh, sa pou m te ba l regle pou mwen. Seyè, jounen an mal pase pou mwen jodi a. Avèk nouvèl sa ke Joe rele m li ban mwen an, franchman, li gate jounen m. M pa wè sa m ka fè ankò la. Epi, mwen m ap pale avèk Elena, li vle ap kouvri pou Kenny. Wi! Se pwoblèm sa m gen avè Elena. Manman sitirèz sa. Cheri, yon ti pale m te bezwen fè avè w. Yon ti pale ou bezwen fè avè m? Paske m te wè w byen fache, w byen move, san w pa t konnen pye bagay la avèk pye avèk tèt li, ou jis ap jije w sèl. M te sot rele Djo, m t ap pale ansanm avè l, li di m jan jan l te eksplike w bagay la se pa konsa l te ye. Jan l te eksplike m bagay la se pa konsa bagay la te ye? Kijan bagay la te ye byen? Non, li di se tifi a paske e zanmi lekòl li li ye. Zanmi lekòl li ye Elena? Bon, m poko menm fin esplike w gentan ap fè bri. Li di ti gason an se zanmi lekòl li li ye, li kòm kòm genlè te ba l fè yon bagay pou li, li pa t fè l, epi tou lè l vin mande l li, li a di ti gason an ba l yon bann pawòl e sa fè l ap kriye, ki fè ki fè tout moun konnen se te mennaj li te ye a. Men se sa k fè m te di w pa jije yon sèl moun, si yon moun vin di w yon bagay, fò w ka tande lòt moun nan tou. Elena, ou deja konnen depi w wè se yon bagay ki gen rapò avèk Kim, Li konsène m anpil. Yon sèl pitit fi ke m genyen, ke m renmen plis ke tèt mwen. M ap travay nwit e jou pou m make sure lè yon moun wè l nan lari a pou yo pa griyen dan sou li. Epi, daprè sa m ap aprann de Joe, se sa l chwazi pou l remèt nou kòm rekonpans. Mwen menm franchman si sa yo di m nan se vre, Kimi, m ap achte yon biyè avyon Ayiti m prale pou Kimi. Alex, afè w ap di ke li ka koupe tout èd mwen, sa pa fèt. So, li pa manman m, li pa papa m. Li jis tonton m, se frè papa m. Pa bliye si l koupe w, kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Kòman m pral ede w? Kòman m pral ede w? Ban m di w, Kimi, gade kijan w bèl. Gade kijan ou pwòp. Men, si paran m ta vire do m, èske w ap pwòp konsa? Èske m ap travay? Antouka, Alex, mwen pa viv pou moun, ok? M ap viv pou tèt mwen. Mwen p ap viv pou m fè moun deyò wè, ok? Kimi, pa gen pwoblèm. Epi tou, sa w ap di m nan, sa w ap di m nan, m pa konnen. Kimi, pa gen pwoblèm. Nou ka toujou pale, nou ka toujou ekri, nou ka toujou mande w kòman w ye. Men pa met nan tèt ou ke nou nan yon relasyon. Alex, m pa konprann ou. M pa konprann ou ditou. Kòman? Alex, mwen pa renmen lè w ap fè m sa non. Non, mwen osi. Men nan faz bagay la ye la, mwen oblije bay vag. Bay vag. M ka viktim. Non, m pa vle. M prè pou m abandone fanmi m. M pa vle sa. Apre sa, ou al fè m repwòch? Repwòch nan kisa? Fache. Pa bliye m poko ap travay. E pa m pa gen ase de mwayen ekonomi pou m te ka ede m. Ou konnen ou poko ap travay wi. Se pa sa ki enterese m, se renmen m di m renmen w. Wi. Ou pa wè paran w se moun ki tou gen bezwen. Mwen m pa tou gen. Mwen bezwen moun ki tou gen, mwen menm m pa bezwen moun ki tou gen. Kimi, m vle poze, e lè m ap monte a, m ap monte avèk yon moun ki sot ba ansanm avè m pou m monte. Lè sa w ap di m la, antre nan zòrèy m, soti nan zòrèy. Pa menm bezwen di m ap bay vag, mwen menm m pa vle. Kimi, m prale epi m ka. Prale kibò? M poko fin pale avè w, kòman w prale a? Prale Kimi, m pa t vin la pou m te rete fè tout dyalòg sa yo. M jis te vini pou m te di w m ap bay vag. Ok, ok, si w pa renmen m ankò? M toujou renmen w. Epi poukisa w ap fè sa fè m? Poukisa w ap fè sa fè m? Men Kimi, m pa wè kisa pou m fè w. Alex, pa eseye konprann mwen, m renmen w. M renmen w osi. Men poukisa w vle bay vag? Ok, m ap vini. Ok. Ou fè m renmen w plis. Renmen w osi. Antre lakay ou, n ap pale. Dakò, m ap ale. Dakò cheri. Kèt. Tout jan m fè pou m fè rezistans avèk li, m pa kapab. Waw, tifi a pran kè m, li pran tout lanmou m. Malgre tout sa paran ap di, m still kanpe. M ap kontinye batay. Mwen pa konnen di w se pa vre. Non. Anben, anben, anben al Ayiti. Non, èske Joe se yon timoun li ye pou l ta bay manti sou yon timoun? E pa avè m fèk sot pale la? Mwen m pa konn ki konvèsasyon w te jwenn avèk Joe. Kòm li di l ap rele w pou l esplike w jan bagay la te pase a, w a tann tann apèl la. Oubyen ou menm si w twò prese ou pa ka ret tann li, rele l. M ta swete l rele m. M ta swete l rele m. Li rektifye sa l te di m yo. Si e pa sa, ni ou menm, ni Kimi, nou toulede ap jwenn avè m.